Bonjou, bonswa tout moun, se toujou yon plezi pou nou antre lakay ou pou nou kapab fè w tande yonn nan lèt Enix mete deyò ofisyèlman, se ke li pa nan gwoup Zenglen ankò. Jodi a se 13 fevriye 2025, ebyen ou menm k ap tande nou, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl sa pou w ka toujou jwenn chak videyo n ap lage sou li. Medam, mesye, se ke Enix ki se chantè Zenglen, nan moman n ap pale la a, se ke li se ansyen, li pa chantè Zenglen ankò, ebyen aprèzavwa ke li fin mete lèt sa deyò pou l di ke li kite Zenglen. E se si, ofisyèlman, Maestro Brutus, li menm, li ranplase Enimix pa Frero Jean Baptiste. Frero Jean Baptiste ki gen yon pase anndan Zenglen deja. E Frero Jean Baptiste akonpaye de Reginald Cangé, Reginald Cangé ki aktyèlman la anndan Zafèm k ap fè koze. Ebyen, se ke 2 mesye sa yo ki se Frero Jean Baptiste e Reginald Cangé, ebyen lè 2 mesye sa yo te anndan Zenglen, kote yo te ranplase Gracia Delva, ebyen mesye sa yo te fè anpil koze. M ap raple w se ke Gracia Delva, nan pase l anndan Zenglen, ebyen se ke lè atis la te depòte ann Ayiti, se ke pou yo te jwenn chantè ki pou te ranplase Gracia Delva anndan Zenglen, se pa t yon bagay ki te fasil. E moun ki t ap panse pou Zenglen yo, yo te anplwaye yon estrateji kote yo te arive pran 2 atis, Frero Jean Baptiste e Reginald Cangé. Ebyen, arive de Frero Jean Baptiste e Reginald Cangé, yo menm yo te sense prèske a 80 pousan bouche tou vid Gracia Delva a. Men sepandan, yo pa t arive bouche l a 100 pousan. Paske Gracia Delva nan pase l anndan Zenglen, ebyen tout moun kapab di se yonn nan chantè ki fè plis bagay anndan Zenglen ke tout atis ki pase. Ok, medam mesye, ann rete nan dosye Enimix la. Ebyen Enimix ki kite Zenglen nan moman n ap pale la, se ke Zenglen tout moun kapab remake ki vrèman ap make pa sou plas. Enimix ki mete yon lèt deyò kote Enimix pral deklare se ke li pa nan Zenglen ankò e Enimix pral di tout moun ret tann se ke pral gen yon nouvèl avanti. Nan lèt Enimix mete deyò a li deklare, Ebyen, c'est avec une profonde reconnaissance et une émotion particulière que je vous annonce ma décision de quitter le groupe Zenglen. Après 7 années de collaboration marquées par trois albums et de nombreux moments mémorables. Je tiens à remercier sincèrement le maestro Brutus, toute la famille des Zenglen, ainsi que mes collègues musiciens de m'avoir offert cette opportunité exceptionnelle. Faire partie de cette aventure musicale a été un immense privilège, une expérience enrichissante qui m'a permis de gagner en maturité et de me tailler une place de choix dans l'industrie musicale. Zenglen n'est plus qu'un groupe, c'est un héritage école qui a tant apporté au compas direct. Sa se deklarasyon Enimix. Ebyen Enimix se ke e nan semèn ki sot pase yo, Zenglen ki te moute a Paris, ebyen nan chantè ki gen devan Zenglen yo, chantè sa yo pa gen e an sòt ke viza pou yo kapab e a vwayaje ale nan lòt peyi al jwe ansanm avèk djaz la, ebyen sak pase? Enimix ki te deja kanpe sou desizyon l, ebyen se ke chantè Izi Mack e Choumi, yonn nan yo pa t ka rive moute Zenglen pou yo te kapab al pou yo te kapab al pèfome ansanm avèk djaz la. Ebyen sa k pase, ebyen manadjè a ta pral rele Enimix pou l di Enimix me kòman n ap fè kondisyon an, se ke fè tout sa k depan de ou pou w kapab moute a Pari, pou w kapab sipòte djaz sa, pou w kapab ede djaz la moute pant sa. Se ke Enimix ki pral fè tout sakrifis pou l kapab moute a Pari, men Enimix sa pral moute ansanm avèk de kondisyon. E yonn nan kondisyon yo se ke Enimix te antann ansanm avèk manadjè a pou l kapab bay 5000 dola. Ebyen, lè Enimix fin moute a Pari, Enimix ki retounen bak, ebyen lè Enimix ap tann kòb, ebyen sanble kòb yo te pwomèt Enimix la, ebyen kòb sa pa janm rive jwenn Enimix. Ebyen se la desizyon pral soti bò kote Enimix pou l klè kote li pral di li pa nan twoup Zenglen ankò. Men Maestro Brutus a Paris kote li ta pral prezante Enimix, malgre tout tan Enimix te gen nan djaz la li pat janm chwazi vann Enimix nan sans sa, ebyen pandan pase Zenglen a Paris, Maestro Brutus ta pral prezante Enimix devan piblik la pou l kapab di. E chantè sa se yon gran chantè e ki ta pral fè yon tole nan etchanmay la, kote tout animatè ta pral pale sou sa, e gen animatè tou ki ta pral pa asèpte deklarasyon Maestro Brutus la. Ebyen, medam, mesye, ebyen retou Zenglen aprè bal a Paris a, se ke Maestro Brutus ta pral mande tout moun eskiz pou deklarasyon sa ke l te fè, kote l ta pral prezante Enimix de gran chantè nan etchanmay la. Ebyen, medam, mesye, se ke, akote de tout sa, Enimix pral soti yon lèt, ebyen, yè nan apremidi, pou l di ke, ofisyèlman, li pa nan gwoup Zenglen ankò. E Enimix deklare, ebyen tout fanatik li yo, tout moun ki renmen gade l, nou mèt tann pral gen yon nouvèl avanti, se ke nou tout nou la, n ap tann ki nouvèl avanti Enimix li menm li pral vini avè l. Nou di w mèsi, paske nou menm nou toujou la pou n kapab fè w tande kisa k ap pase nan reyalite biznis mizikal la, e pale de atis yo, animatè yo, e mizisyen yo osi, se ke ou menm k ap tande nou, abòne ansanm ak chanèl sa pou w ka toujou jwenn chak videyo n ap lage sou li. Mèsi tout moun.